Bonjour, amis internautes Lakwa Haïti Media la, nou nan blòk Kanapevè kote ke nou vin kay yon sitwayen, donk li menm ki nou remake ke ki pa gen espas pou li dòmi, donk la ou kapab wè sa se kay li depi yon bon bout tan e ke nou toujou pase la, nou toujou antanke moun ki abite non lwen an periferi de la zone, nou toujou wè nou toujou wè tant sa la. Donk li menm se yon sitwayen ki abite la, ami entènot. Donk ou kapab swiv sa. Donk sa se kay sitwayen an. Donk la nou vin la maten an, nou vin fè yon bat bouch avè l, nou vin fè yon ti pale avè l pou nou kòmante aktyalite avè l, kòman l wè vi a ye pou li menm, piske se la l ap dòmi e donk li pa gen kay. Donk nou menm nou vin fè yon bat bouch avè l maten an. Donk, sitwayen, bonjou. Bonjou. Donk, la nou remake ke se la ou rete depi yon bon bout tan. N ap pase la, e nou wè se la ou rete, donk se la ou sanse abite. Donk, se la nou wè ke ou abite. Gen moun ki ka panse ke se fo ou fo, men non. Nou toujou wè ke ou ap koud, ou se yon kòdonye an menm tan. Donk, nou wè ke se la ou abite. Donk, di nou non, depi konbyen tan ou abite la? Bon, nou pral gen kinenpòt 5 an epi nou abite la, men la se pa kay li ye, misye yon mouda kamyonèt ki vid, epi yon zanmi ba nou fè de twa tan la, men de twa tan vin arive 5 an, jis pa janm gen lojman, lwazi pou E si pou nou soti la, nou toujou la. Kèlkeswa move tan an, kèlkeswa lapli a tonbe a, dlo a tonbe, nou jwenn li, se sou nou li tonbe. Kèlkeswa siklòn ki rive a, se sou nou li rive. Pèmèt ke chalè a son prezante yon rival pou nou, pou nou deplasman la. Donk, ou menm, ou la, ou di nou la, ou la depi 5 an. Depi 5 an, pa janm gon moun ki vizite w, pa menm Leta ayisyen pa vizite w pou yo wè reyèlman kote w ap dòmi, donk ou pa santi ke ou ditou alèz kote w ap dòmi an? Non, sa pa janm posib. Sa pa janm posib. Non. Men, kote lòt manm nan fanmi w? Èske moun sa yo la? Èske yo ankò egziste piske yo wè sitiyasyon w ap viv la la? Èske reyèlman ou santi ke ou alèz? Bon, je si ke kwa plizyè anpil tan nou ekate lafanmi, n ap viv pou kont nou, antanke nou menm nou prezante tèt nou, nou se yon rastamann, e nou n ap viv pou kont nou, nou ekate de lafanmi. Donk, si gen yon bagay ou t ap mande reyèlman pou yo ta fè pou ou, e kisa l t ap ye? Paske depi 5 an w ap dòmi la, w ap dòmi la depi 5 an, donk ou pa janm resevwa atak, menas, kòmsi moun vin frape la leswa, sa pa konn rive? Wi, sa toujou konn rive, yo konn voye wòch, konn gen voye wòch, gen moun nan ki konn ap pase l gen dezòd, boutèy la nan men l, li voye boutèy la. Nenpòt malè konn ka rive, men se la pwoblèm chalè a. Ok, men ou pa genyen yon kote egzak kòmsi pou ta rete, pa janm gen yon moun ki ofri w, ki pou ta di ke, a, monchè, m wè kote w ap dòmi an la, li pa bon non, men pa gen moun ki ofri w yon kote konsa petèt ou te ka lonje kò w? Pa gen chwa sa, paske tout chwa sa pou l ta fèt, se la konsène ki ta reskonsab. Bon, reyèlman, ou pa genyen yon djòb pou ta di ke pou ta jwenn, pou ta peye lwazi, pou ta peye kote pou dòmi, bon, pa lwazi egzak, pou ta peye yon kote pou dòmi, men e la ou toujou lonje w depi 5 an, depi 5 an, imajine w w ap viv nan yon peyi ki gen leta, depi 5 an, e ou pa janm parèt la, yon moun pa janm parèt la pou l di w konsa ke, monchè, e kanmenm fòk ou jwenn yon kote pou dòmi, se toujou la depi 5 an. Non, pa gen sa pyès, paske moun nan li menm. E lè moun nan parèt, moun nan toujou panse se reskonsablite pa l li wè, se pwoblèm pa l li wè. Otan de sa ou t ap kontwole, analize lavi a, kòman lavi a ap vin ye. Se pa mwen menm li pral etire la, paske li pa reskonsab, li pa konsène. Paske li pa gen yon misyon nan men l ki rann koz li reskonsab le moun ki pa kapab. Ok, men ou menm antanke sitwayen, ou pa janm fè de demach yon kote menm kòmsi pou ta ale nan kèk biwo, nan kèk biwo leta, pa egzanp, EPPLS li menm ki responsab lojman, ou pa janm fè yon demach konsa dekwa ke pou ta jwenn yon kote pou dòmi? Bon, nou pa janm, nou pa fè demach sa yo paske nou konnen tout demach n ap fè ejeksyon zewo l ap ye paske pa gen kontak, paske gen de bagay fò gen kontak. a la dènyè minit, gade kote m ap dòmi, m pa kwè si m ta gen kontak se pa la m t ap dòmi. Ok, men si w ta gen kontak reyèlman ou di ke se pa la w t ap dòmi. Men èske, èske ou pa gen, kòman ou fè pou manje chak jou? Kòman ou fè? Bon, pa gen manti nan keksyon an, nou fè, nou pafwa pou viv, mwen fè reparasyon, ti reparasyon sandal, tankou moun nan gen sandal la, m fè l pou, m ranje l pou li, li gen tenis la, m ranje l pou li, se nan domèn sa, e ou ka achte yon pen ou viv. Plis ke sa, pa gen anyen ankò ki plis ke pase sa. E se nan domèn sa ou ye. Men ou nan domèn sa, depi ki, depi konbyen tan ou nan domèn sa? Bon, ka gen kenenpòt 10 an, ka gen kenenpòt 10 an m ladan l e n ap rejiste, men pa gen anyen serye, pa gen okenn choz. Men ti kòb ou fè reparasyon an reyèlman, li pa sifi pou w ta, pou ta, pou ta pran l, pou ta anfème kay, pou ta, pou ta peye yon kote pou dòmi kanmenm? Wi, reyalite a klè, paske m kwè si l ta gen mwayen posib pou m ta soti la, m kwè se pi byen kontan, m t ap viv alèz, m t ap viv pi pwòp, ou va konprann, m t ap santi m alèz. Donk, nan sitiyasyon w ap viv la la a, èske reyèlman, kiyès ou bay responsablite a? Èske se responsablite Leta oubyen se responsablite pwòp tèt ou? Bon, je si, bon, ou oblije di m konsa, se m reskonsablite tèt mwen, paske m pa gon, pa gon, dabò nan peyi Dayiti, pa gon Leta ki reskonsab. Pa gon yon Leta ki reskonsab, pa gon Leta ki pèmèt ke li menm pou l pran konsyans de tèt li, li konsène. Bon, a ki santiman chak swa ou jis ou leve, ou jis lonje kò w la, ou dòmi? Èske ou pa gon santiman de pè piske gen yon ensekirite k ap fè raj? Èske ou pa gon santiman de pè kòmsi ou wè w lonje kò w la, ou dòmi alèz, bon m pa ka di ou dòmi alèz piske m pa nan m pa nan ou men ou wè ou dòmi, ou wè, èske se pa gras Bondye k fè w toujou leve chak maten piske yon moun pa vin asasine w la paske pa gen pòt, se pa bon menm lè te gen pòt moun nan te gen dwa antre li asasine w, èske se pa avèk yon santiman de pè ke w dòmi la chak jou? Non, dòmi a yon santiman e lespri a pèmèt ke se sou kont Granmèt la, sou kont Dye paske ou kapab dòmi, se tankou nan lari a la n ap dòmi, nou kafou nan lari n ap dòmi, e nenpòt malè kapab rive m, nenpòt malè kapab rive m, e la, e mwen lonje la, e ki pa gen anyen, ki nenpòt moun, e gen dwa voye antre sou mwen a nenpòt malè, a nenpòt, a ki nenpòt kèl moman, li deside l fè volonte l, sa l te vini pou l te fè a, li fè l. Pa gen anyen ki ka anpeche pou l pa fè l, paske m pa ap dòmi yon kote gen ensekirite an. Donk, sitwayen an li menm ki fè nou konprann ke l ap dòmi nan yon andwa kote ke nenpòt moun gen dwa vini fè l nenpòt sa moun nan vle. Donk, anmi entènot ou kapab swiv sa, ou kapab remake kote ke sitwayen an ap dòmi li menm. Gen moun ki panse ke se yon moun fou, gen moun ki panse ke se yon moun tèt pa dwat, men malerezman se pa sa ditou. Se sitiyasyon ki pèmèt ke sitwayen an li menm li lonje l nan yon nan yon nan yon nan yon nan yon tèt kamyonèt ke yon moun fè l kado. Donk li menm akoz ke mwayen li pa genyen pou l anfème kay, donk li pa gen posiblite pou l ta peye yon lwa yon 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 kote pou l dòmi. Donk li oblije lonje l la a. Donk ou menm k ap swiv ou kapab ou kapab swiv sa. E ou menm ki kapab k ap swiv a lechèl entènasyonal ou ankò anndan peyi a ki kapab rann li yon sèvis ou kapab ede l peye yon kote pou l dòmi. Donk li pral kite yon nimewo telefòn nan men w, li pral kite yon nimewo telefòn anba pòs la. Donk e piske ou menm ki gen kè sansib k ap viv a lechèl entènasyonal ou ankò a lechèl nasyonal, donk ou kapab toujou fè yon aksyon ra, ou kapab toujou fè sa Bondye mete sou kè w la. Donk la nou menm se pa nou k pral pran responsablite pou nou pou nou ta bay swa non nou oubyen swa nimewo telefòn nou piske li menm li gon non, li gon nimewo telefòn e donk ou pral kapab ou pral kapab e kontrakte l dirèkteman donk li menm li pral kontinye bat bouch avè w pou l di w ke men kòman w ap kontakte l, men kisa w ap di, men kisa w ap di, men ki nimewo w ap jwenn, men ki moun w ap jwenn. Donk li menm li se yon sitwayen, donk l ap viv la depi 5 an. Ou menm ki la ou wè ou wè w ap viv nan kay Bondye beni w pa nenpòt kèman oubyen d'une manière ou d'une autre ou kapab jwenn yon kote pou lonje w men li menm li menm tel n'est pas le cas pou li menm e puiske ou kapab swiv kote l ap dòmi donk ou kapab nou n ap refè w wè ankò klèman, avèk bokou de klèvwayans, ami entènot Lakwa Ayiti Media. Donk, se pa nou k fè dosye a, se pa nou ki kreye l. Donk, nou menm tou, nou kapab di w se pa yon moun ki fou. Se pa yon moun ki fou, se yon moun ki pa gen posiblite, ki pa gen mwayen pou l anfème yon kote pou l dòmi reyèlman. Donk la, li oblije lonje l la sou yon teren yon moun, men li yon zanmi ba l yon dèyè kamyonèt, donk li jis li menm li lonje l ladan. Donk sitwayen, nou pral kontinye avèk ou puiske ou gen yon nimewo telefòn ou ta kapab bay, ou gen yon non tou ke ou ta kapab bay, yo ta kapab kontakte moun sa, epi moun sa li menm, se li menm k ap fè swivi a, se li menm k ap fè rès bagay yo, puiske moun sa, bon, pa moun sa, se nimewo telefòn ou, se non ou, donk, non, puiske ou bay, ou bay, ou bay non, ou te bay non an la, donk nou pral kapab kontinye avè w. Donk a nenpòt moun k ap gade Lakwa Ayiti Media, donk ki abitye swiv nou sou entènèt la, ensi ke sou YouTube, Facebook, Twitter e Instagram, ou kapab toujou fè yon aksyon, ou kapab toujou kontakte sitwayen an, puiske li menm li gen adrès la nan men l la, donk ou kapab toujou kontakte misye, e donk li gen adrès la nan men l la, men ni, donk. Ou kapab toujou kontakte sitwayen an puiske li menm sitwayen donk si gon moun k ap gade w la ki ta renmen fè yon bagay pou ou kisa w ta renmen di l fè pou ou? Men chwa mwen se chwa mwen se soti la epi pou m jwenn yon lojman m ta viv an sekirite. Donk se sa w ap mande donk a nenpòt moun k ap gade w la e donk a nenpòt moun ki pral gen pou gade w w ap mande l jis pou l ta fè yon aksyon pou ou se ta se ta ba w yon ti mwayen retire w la epi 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 èske si yo fin èske si ta gen yon sitwayen ki ta deside fè yon aksyon fè yon aksyon ra donk ki ta chwazi retire w la èske w ap aksepte sòti la ou p ap tounen la ankò? M pa ka, se paske m pa gen kote pou m dòmi sa fè mwen la. Paske m ta renmen viv an pwòp, m ta renmen viv an pwòpte, m ta renmen viv liks menm jan tout moun ap viv liks la. E pa sèl mwen sèlman ki ta renmen mizè. Paske lamizè, lè moun ap viv lamizè, ankò se decheche w ap decheche, se pa nouri w ap nouri. Donk, ami entènot, ou kapab tande kisa sitwayen an di w la. Li di konsa ke a nenpòt moun, donk li montre w adrès la, li montre w nimewo telefòn nan, donk ki se André Belly, donk li te kenbe l nan men l la, ou te wè l, avèk nimewo a, donk ou menm ou kapab toujou rele l, ou kontakte l, lè sa li pral, l ap pale avè w, l ap di w konsa ke de quoi s'agit-il, ki pwoblèm ni, donk ou menm ou deja wè pwoblèm nan deja, rete ke sèlman ou menm pou fè yon aksyon ra, pou ta, pou ta, pou ta fè yon aksyon kòmsi pou ta di bon sitwayen n ap chwazi fè tèl, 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 tèl bagay pou ou menm, donk sa n ap fè pou ou, donk ou kapab swiv nan ki eta sitwayen ap dòmi ami entènot, ou kapab swiv sa, ou kapab swiv kisa sitwayen an rele kay pa l la li menm, ou kapab swiv sa, donk e se pa tout moun lè yo pale w de Ayiti nan mizè gen pwoblèm e pwoblèm tout kalte, donk ou wè se pwoblèm tout kalte reyèlman vre, e se pwoblèm tout kalte, e pwoblèm lojman, pwoblèm sekirite, pwoblèm laswenyay, pwoblèm manje, donk nou wè se yon peyi ki chaje avèk pwoblèm ami entènot, ou kapab swiv sa, ou menm k ap viv aletranje, ou panse ke sitiyasyon an li menm se amelyore, li vin amelyore, donk se pa ditou vrè. E si sitiyasyon pa li pa amelyore, piske ou wè ou kote ou ye a ou tande, ou tande chak jou, chak jou Bondye mete se kidnaping, se ensekirite, donk se pwoblèm laswenyay, bon kounye a w ap kapab swiv sa lopital yo yo menm ki kontinye avèk pwoblèm laswenyay la kote ke leta li menm li pa pran responsablite l an men ami entènot. Donk nou menm nou te vin la maten an pou nou te bat bouch avèk sitwayen sa piske nou wè depi kèk tan n ap pase la nou wè se la l toujou ap dòmi. Donk nou menm nan tèt nou nou te panse ke se te yon moun fou, nou te panse ke se aprè ti koze nou te gen avè l lè nou te mande l ke pou nou fè pou nou gen yon antrevi avè l maten an. Donk nou vin wè ke se pa yon moun fou donk men se sitiyasyon ki mete sitwayen an la. Donk nou menm nou t ap chache fouye zo nan kalalou pou nou konnen de kwa s'agit-il De quoi est-il question? Donk finalman maten an nou jwenn antrevi sa, nou jwenn bat bouch sa avèk sitwayen sa kòm etan yon dosye sosyal ki eksplike nou klèman poukisa ke li menm l ap dòmi la e poukisa ke li se la l lonje l depi anviwon 5 an, e depi 5 an donk sitwayen an li menm li lonje l la e li lonje l la depi 5 an. Donk sitwayen nou te kontan pale avèk ou. E nou te kontan e gen bat bouch sa avèk ou maten an la, piske ou bat bouch lan la avèk nou la maten an, e pou di nou e nan ki sitiyasyon w ap dòmi, ke leta pa voye je gade w, pa gen pèsonn moun, e pa gen otorite konsène, donk ki jis ta parèt la menm an pasan pou yo ta di ke gon sitwayen k ap dòmi la, ke se pa yon moun fou li ye, donk se pwoblèm e lavi, se pwoblèm mwayen ki fè l pa gen kote pou l dòmi. Donk ou menm kisa w ap di nou, kisa w ta voye klèman bay kòm nouvèl antanke otorite konsène yo ki pa janm voye je gade w kote w ap dòmi an la? Sa w ap di otorite konsène yo? Bon wi, bon mwen tout chwa mwen, mwen te di sa deja, tout chwa mwen se jwenn yon lwazi an pèmèt ke pou m te lonje la epi pou m lonje nan yon kote gen sekirite, pou m viv an sekirite, menm lè ke kèlkeswa sa k ta rive a, pou anyen pa ta rive m, pèmèt ke m ta viv an sekirite, menm lè m pa ta gen gran choz, men m ta viv nan yon apateman, epi m santi m an sekirite, vi m alèz. Men depi lè w ap viv la, ou poko janm malad yon jou kòmsi pou ta gen pou ta gen pwoblèm jiskaske pou ta kouri lopital? Bon non, gras a Dye sa poko rive, wè se tout pwoblèm nan se Dye k ap sove m nan tout mwayen posib, anyen sa yo poko rive m. Donk, ok sitwayen mèsi. Donk nou te kontan bat bouch avè w, n ap kwaze yon pwochèn fwa. Ok, mèsi entènasyonal epi mèsi nou tout.